jodi a apa mèt la? Sa k pase? Nou menm jodi a, nou menm nou salye laprès ekri e televize, e n salye medya an liy e medya tradisyonèl yo. Jodi a, mèt Caleb Jean Baptiste, m panse nou tout medya k la jodi a, nou konn kiyès ki mèt Caleb pase m. Jodi a, mèt Caleb, ki tit li mèt Caleb se avoka Viv Ansanm li ye. Mèt Caleb se avoka Vitelòm ki lage Vitelòm nan prizon deja. Men nèg Viv Ansanm yo jodi a, tout kote yo pa ka pran a zam yo, yo pa ka pran a fòs yo, yo envesti kòb pou yo pran l. Jodi a yo pase pa mèt Caleb Jean Baptiste, jodi a yo envesti yon pakèt kòb nan bouda mèt Caleb. Nou tande mèt Caleb Jean Baptiste, jodi a k ap reyini pil bis Kafou Ayewopò, k ap moute a nèg Viv Ansanm la. Jodi a Petyonvil, se Petyonvil nou genyen. Jodi a e Petyonvil ki redwi an lwès la. M pa ka al nan peyi m. E sa k fè jodi a nou mande komisè Petyonvil la, majistra Kesner Normil Amazan Sako, pou voye ranfò pou nou nan ri Woje, ri Woje, e pou voye ranfò bò Rivoli pou nou. Jodi a, Mèt Caleb Jean Baptiste, n ap di l sa, kote l t ap vann galil anba Lasalin nan, e la pou l al fè manifestasyon. Kote l t ap vòlè tè, e la pou l al fè manifestasyon. Mèt Caleb Jean Baptiste, jodi a, se manm Viv Ansanm, se konseye Viv Ansanm, jodi a, Carl Brown a Mèt Caleb Jean Baptiste. Kiyès ki fè peyi a plis mal? Jodi a Carl Brown ap peye lekòl pou yon pakèt timoun nan geto a wi. Yeah! Jodi a Carl Brown ap ede yon pakèt moun anndan komin Petyonvil, sa nou konnen sèlman. Men Mèt Caleb se pran kòb nan gwoup oligat sa pou l vin atake yon lòt gwoup. Jodi a nou konprann. Jodi a e sa k fè nou menm, nou kanpe. Nou di bis moun k ap debake la devan Unibank, Mèt Caleb ap vin la. Espesyalman nou menm, pa Belvedè jalouzi, n ap fouye yo. Depi yo devann bis la, fò n fouye yo pou n wè kisa Mèt Caleb vin mete yo la. Jodi a, nou di Mèt Caleb Jean Baptiste, e pou l al fè manifestasyon l lan, Pènye, kay Vitelòm, e pou l al fè manifestasyon l lan anba nan 6 kay Babekyou, e pou l al fè l Kwadèboukè, kote l gen alye l. Jodi a, Petyonvil pa favori pou manifestasyon. Petyonvil men elèv pè e kay frè yo la ap konpoze. Men la nou gen lise Petyonvil k ap konpoze. Nou gen la ekip de pedagojik men la k ap konpoze la. Jodi a moman pa favori pou manifestasyon. N ap di Mèt Caleb Jean Baptiste. Jodi a, ret nan limit ou. Ret kote w t ap vann galil la. Petyonvil gen mèt. E sa k fè n ap di, nou salye Kesner Normil ki kanpe avèk Amazan Sako a de bra yo ki kenbe komin nan an vi pou gang pa entegre la. N ap di nou menm, nou pa nan viv ansanm. Nou menm, nou pa nan viv ansanm. Petyonvil gen mèt. E n ap di viv ansanm. Viv ansanm, ou mèt goumen. Pran tout teritwa w kòmanse. Kote w kòmanse kraze, w kòmanse boule yo. Lè w pa jwenn pou boule, manje blòk yo, manje pye bwa yo. Men Petyonvil, pa met ido k ap pile la. Petyonvil gen mèt. Jalouzi kanpe! Jalouzi kanpe! Komisè komin nan kanpe! Nou di viv ansanm ou pap ka atenn la. Yo itilize mèt Caleb, daprè enfòmasyon m genyen, mèt Caleb Jean Baptiste, nèg viv ansanm yo ba l nenpòt 45 milyon de goud pou l atenn viv ansanm nan Petyonvil. Mèt Caleb e tè l ap vòlè, mèt Caleb dènyeman la n al kouri dèyè l anndan 11 lan, nan do kote l abite a Kesner Normil, l al moute mi pou l vòlè tè malere yo. E nou k t al kraze l. Yeah! Gad Jedza an pèsòn. E nou k t al kraze l a Kesner Normil. Lè l vin nan meri a ba Normil ke presyon. Li di Normil li gen Babekyou dèyè l. Li gen Viv Ansanm dèyè l. Nou di Normil anben ou menm ou gen Petyonvil dèyè w. Nou pral kraze l. Jodi a jalouzi deyò. Nou pral kraze l. N ap di Mèt Caleb Jean Baptiste. Jodi a, si pèp la gon pwoblèm a Unibank, e li k pou rezoud li. E pa Mèt Caleb. Mèt Caleb ap travay pou sistèm oligak, pou sistèm gran manjè. Jodi a gen pwoblèm a Carl Brown k ap fè sosyal atravè teritwa nasyonal la. A Carl Brown, jodi a, k ap ede yon ekip malerez Dezèmit, Jivèna, Bristou, Mòn Laza. Jodi a bout chanpay, ekip kote Dyèg. E sa yo gen pwoblèm. Carl Brown, nou di Carl Brown, ok, kontinye fè sosyal ou. Pa okipe Mèt Caleb Jean Baptiste ki se manm Viv Ansanm ki vin entimide nou. E sa k fè nou menm nou kanpe la. Mèt Caleb te dwe rive deja, wi cheri. Mèt Caleb dwe rive deja! Yeah! Li prale jan l ka ale a. Li pa kapab. Mèt Caleb te mèt debake a Babekyou dèyè l. Bra kale! Mèt Caleb mèt debake a Ti Lapli Izo. Bra kale! Mèt Caleb se yon gang. Si leta t ap fè travay li, Mèt Caleb pa ta gen dwa ap pran lapawòl sou non pèp. Mèt Caleb se manm Viv Ansanm li ye. Mèt Caleb se gang k ap vann galil nan tout geto popilè yo. Petyonvil, moman la, e moman Petyonvil ap jere met sekirite. Avantaj nou gen nan Petyonvil, nou konn tout moun fou nou yo. Nou konn tout moun tèt pa dwat nou yo. Nou konn tout chany nou yo. Nèg Viv Ansanm yo mèt pran sans moun fou. Chany, nou konn tout, nou idantifye yo. Bra kale pou tout moun fou e koni k antre anndan komin nan. Bra kale pou mèt Caleb k ap vin pile komin nan ak tout manm Viv Ansanm nou yo. Bra kale! Nou kanpe nou menm. Ou bezwen plase. Mwen menm, mwen menm m ap salye, m ap salye tout, m ap salye tout frè medyatik ki la yo, tout medya an liy yo, tout medya nasyonal, medya entènasyonal. M ap voye salitasyon pou nou tout. Mwen menm jodi an pou m kòmanse, m pa pral nan pale de Mèt Caleb sèlman. Paske jodi a pwoblèm Ayiti twouve l la, se pa yon kesyon de Mèt Caleb ki mete nou nan sa nou ye la a. Nou pral kote n soti pou n rive kote n ye jodi an la a. E avan nou kòmanse, n ap voye enèji pou tout antite yo ki travèse, ki te ban nou bèl bout tè sa a, jodi a ke nou ka viv alèz ladan l. Menm lè ke anbasad ameriken avèk Core Group yo mete tout sans jodi a la a pou nou pa ka viv nan peyi nou. Yo mete yon defavorizasyon, yo mete yon twoublay, yo mete lapolis ap goumen avèk bandi. E jodi a la a, lapolis ou genyen an la a, anbasad ameriken gentan konnen yo p ap ka goumen a bandi. Paske y ap bay bandi a bal la, yo bay bandi a minisyon pa doum, yo bay lapolis li a yo konte l sou dwèt. La nou gentan wè ke kote fòs la soti. Jodi a la nou gen anbasad ameriken nan peyi a ki simen tout deriv sa la nèt. Jodi a la nou konnen anbasad ameriken se li ki met tout sa k gen la nan peyi a la. Jodi a la yo te di y ap vin a yon gè sivil, yo vin a gè sivil lan. Kiyès k ap tonbe? Se pitit machann chabon, pitit machann dlo, se pitit machann lwil, se pitit pèp ayisyen k ap tonbe. Jodi a resezi nou. Nou pa ka rete nan gè sivil sa k gen la. Jodi a fòk nou ka kòmanse vize anbasad ameriken. Fòk nou ka kòmanse met tèt nou ansanm avèk lapolis ki gen ti minimòm ki pa ka batay. Met tèt nou a lame Dayiti pou n pase pran. An nou fè l sou kote pou n libere wout la. An nou fè sa. An n cancel panik la. Fè l sou kote libere wout la. Mèsi anpil. Batay la chanje faz. Nou menm jodi a nou nan Petyonvil, se pa viv n ap viv byen, se pa alèz nou alèz. Nou kontinye grangou, nou kontinye gen tout soufrans yo. Lè n ap gade sa k ap pase nan Savyen, sa k ap pase nan Solino, sa k ap pase nan Fontamara, sa k ap pase nan Bèlè, sa k ap pase enpe patou jodi a nan peyi a, Nazon Kriswa, sa yo revòlte konsyans nou. Lè n ap gade y ap tiye fanm ansent, y ap tiye ti bebe pa epanye. Jodi a Babekyou, nou konn bòs ou. Bòs ou se anbasad ameriken. Madam Lalime te gentan ba w papye depi avan l ale. Jodi a y ap ba w minisyon pou tiye lapolis. Men, jodi a la Babekyou, ou bezwen vin Petyonvil. E pa la anbasad ameriken ye Babekyou. L ap pase pa Mèt Caleb. E pa la anbasad ameriken ye. Babekyou resezi w. Paske jodi a la, ou te ka itil lapolis, ou te ka itil lame Dayiti. Jodi a, Ayiti pa nan gè mesye. Bay pèp la yon chans. Nou pa ka konte kadav ankò. Desalin te ba nou bout tè a. Jodi a Babekyou, ou pa ka pran travay esklav domestik pou w ap sèvi kolon blan pou mete pèp la deyò. Jodi a si w te yon Ayisyen vre, ou te gen san Desalin nan nan venn ou, ou t ap met anbasad Kanada deyò, ou t ap met anbasad Lafrans deyò, Etazini, ou t ap met moun sa yo deyò. Paske w gen mwayen pou sa. Gad yo te sot mobilize tout gang ou yo pou te al antre kraze Solino, kraze Pòtoprens. Ou pa ka al kraze anbasad ameriken konsa tou Babekyou. Babekyou nou gen kontwòl ou. Bouch pale, bouch konprann. Lè pèp ayisyen an leve nan dòmi, batay la ap fèt. M p ap pale nan non pèp ayisyen, paske pèp ayisyen ap dòmi. Men jou antite yo pran kontwòl limanite, nou gen pou n wè l. Desalin, Boukman! Yo, ekip yo. Pa gen la! E pa vre! Pa gen la! Jamè! Pa gen la! Tout moun ki mouri yo, ou pa defann yo lè Jeremi. Vòlè! Pa gen la! E pa vre! Caleb! Peyi a! Yeah! Ou pa plis Martelly! Ou pa plis Martelly! Vwala, yo kraze pankad yo, pankad ki te gen, vwala, vwala yo voye pankad yo, yo pran pankad yo nan men. Di nou non. E Viv Ansanm, e avoka Viv Ansanm, Mèt Caleb on gang. Kiyès? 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 Son vòlè. Pa vin la. Pa vin la. Pa vin la. Jamè! Jamè! Militan yo ki bare Mèt Caleb, y ap pouse Mèt Caleb. La, n ap gade. Polisye yo ki kanpe la pou pwoteje Mèt Caleb. Vwala. Polisye yo oblije akonpaye Mèt Caleb pou pa kite. Èske sit-in nan li menm li p ap fèt? Vwala, nou wè mesye fòs de lòd yo ki avèk mèt la la, avèk mèt Caleb Jean Baptiste. E vwala, mèt Caleb Jean Baptiste. Vwala, e ta sanble sit-in nan li menm li p ap fèt. Vwala, e vwala, vwala, batay, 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 batay. Vwala, batay pou mèt Caleb Jean Baptiste pa òganize ebyen sit-in nan. Vwala. Vwala. Kraze. Pale la. Vwala, se konsa sa ye. Vwala, gwo batay. Gwo batay ki genyen la. Vwala. Finalman, e mèt la ki pran moto. Mèt la pran moto. Mèt la pran moto. Vwala. Mèt Caleb Jean Baptiste ki pran moto. Vwala. E mèt Caleb Jean Baptiste ki pran moto. Jan n ap gade la la. Vwala. Vwala, mèt la, e militan yo, ebyen, e fè echèk avèk e mèt Caleb Jean Baptiste, ebyen nou konnen ki te prevwa òganize yon sit-in, ebyen, donk jounen, donk vandredi a, ami entènot, donk se konsa sa ye, ebyen yo kraze sit-in nan, vwala, se konsa sa ye. Wi m kwè l, wi m kwè l, wi m kwè l, nèg sa yo konn lage, nèg sa yo, se avoka Vitelhomme. Nou wè, nou wè, nou pa, nou pa, nou, sit-in nan pa fèt, wi. Mèt Caleb on gang li ye, Mèt Caleb e avoka Viv Ansanm, Mèt Caleb e Vitelhomme li ye, Mèt Caleb e tèl ap vòlè nan Petyonvil, Mèt Caleb e vòlè kay, Mèt Caleb e Galil ap vann. Kote l t ap vann Galil nan Pènye e lè pou l ale. Jounen jodi a m gon moto nan men m pa ka al Pènye. Jounen jodi a m gon moto nan men m menm Lapòtay m pa ka ale. Jounen jodi a se sa nèg sa yo fè kraze peyi. Jounen jodi a m ap vin kraze bank Petyonvil. Nan Petyonvil pou l vin moute. Si l gon pwoblèm a Unibank l ap jere l a Unibank anba. E pa sèl la ki gen kòm Unibank. Petyonvil la bezwen gè a gang li yo. Valè nèg yo kase anba a. Men kounye a Viv Ansanm di l pa gen pwoblèm lajan. Li pa gen pwoblèm lajan. Li gen bank li kraze. Men mèt gèt la manman tèt Kalèb, mèt Kalèb ou mèt Kalèb la. Nou menm nou pa nan viv ansanm nan. Nou menm nou pa nan anpeche malere malerèz dòmi an. Nou menm nou pa anpeche manman pitit, papa pitit al chèche lavi yo a. Nou menm nou pa ladan l. Pa gon viv ansanm ki t ap goumen pou pèp vre. Si gon viv ansanm ki t ap goumen pou pèp, jounen jodi a, nou te ka di bon, travay Desalin nan, san Desalin nan toujou genyen l. Men pa gon viv ansanm k ap goumen dèyè 1000 goud. K ap goumen pou demastibile malere malerèz. K ap goumen pou yon klas. Nou menm nou pa nan mèt Kalèb la. Mèt Kalèb ap defann viv ansanm, l ap defann Vitelòm. Jounen jodi a la nou pa bezwen mèt Kalèb nan Petyonvil. Nou vle l men nan men. Nou tout tèt ansanm. Nou pa vle mèt Kalèb. Mèt Kalèb se yon manjè dòm. Mèt Kalèb se yon vòlè, se yon asasen k ap vòlè tè ak Vitelòm. Nou pa nan mèt Kalèb. Si mèt Kalèb gon pwoblèm a Unibank, l ap fè l menm jan l te konnen l te chita pale a Unibank lan. L ap rele l an sosyal. L ap rele l an chita pale. Jounen jodi a e pa gang pou l ap mennen dèyè l Men nou pa pè pou mèt.